Aktyèlman, jan w wè l la la, se konsa tout moun se bò lari a. Se la tout moun dòmi. Konprann, se la tout moun rete. Si w ap swiv, w ap gade, se atè bò lari a, moun yo sanble dife. Konprann, w ap jwenn tout bò wout la, se la pitit yo reyini la. E la yo fè manje, la yo dòmi. Pa egzanp, menm tande gen, apre katastwòf sa, yo anonse siklòn an dlo. Si sa ta rive fèt vre, mwen wè Azaviwon la, pa gen kay ki rete kanpe. Nou pa gen okenn espwa, nou pa konn sa nou pral fè non. Aktyèlman, nou, sa, nou, nou, premye sa nou ta bezwen la, si nou ta jwenn kèk prela pou nou fè kèk abri. Wè, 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 paske fò wè tout moun, pa gen kay, pa gen abri, pa gen bagay ki ko, ki, anyen ki ko fèt. M ap, m pa kò la, m panse si ta gen kèk moun ki panse avè nou, konprann, avan ke nou gen kay, fòk nou ta gen yon abri pou rad kanmenm pou nou ta mete. Manje konte, dlo konte, paske aktyèlman, tiyo ki ponpe dlo pa bò isi a, li kraze, konprann? Tout kraze, pa gen dlo. Ou wè se machin k ap pase ban nou dlo, dlo pou nou benyen, dlo pou nou bwè, alò kote k pa gen pwoblèm yo, y al chèche dlo lwen epi yo vin fè distribisyon ban nou pa bò isi a. Sa vle di, nou, fò m di nou byen, aktyèlman la nou pa sou kont tèt nou. Konprann? Nou sou kont moun ki panse avèk nou, nou ta dwe di Leta, prèske nou pa gen yon Leta aktyèlman. Nou ap avanse vè 48 è depi tranbleman de tè a fin pase. Donk èske nou pa gen dè entèvansyon otorite, sa vle di nèg ki, moun ki reprezante Leta yo dirèk ki fèt, ki di me kote nou ta dwe ye, ki pot manje pou nou, etsetera? E alò fò m di w byen, sa ka gen pou fèt, paske bagay la enpe sibitman, e yo menm tou, yo frape. E alò sa gen pou fèt, men sa pa ko fèt. Men, m p ap bliye di w, gen kèk moun m wè k pase, kèk sitwayen ki fè, ki bay moun yo kèk bagay, men o nivo Leta nou poko resevwa anyen. Sèlman nou jwenn dlo, nou pa konn kot dlo a sòti. Men o nivo Leta nou poko jwenn anyen. Nan sans sa, kisa w ta mande Leta pou fè pou nou? Ebyen, si gen yon Leta k vle panse avèk pèp la, kòm m pa ka di pa gen Leta, paske katastwòf sa yo se sou kont Leta yo ye. Si gen yon Leta k vle panse, an premyeman, gade sa k pou itil pèp la. Premyeman, sa nou bezwen la, fò m di w byen, se abri. Konprann? Moun k ap reflechi a, li bezwen abri, yon kote pou l repoze. Konprann? Aprè sa, tout rès sa Leta wè k nesesè pou fè pou nou, sa m panse a, Leta wè l tou. M pa bezwen vize yon bagay paske pèp la nan grangou an premman, yo bezwen anpil bagay. M pa bezwen site yon bagay egzakteman. Kòman w rele sitwayen? Poukisa m bezwen ba w non m nan yon ka konsa? Non, ou pale, ou pale, ou pale, ou reprezante zòn nan, yo ta byen konnen sitwayen sa.